Èske w konnen kriye pa vle di lach? Menm yon telefòn ki pi sofistike tankou yon dènye iPhone, yon dènye Samsung, li konn bezwen chaj. Menm yon bèl machin dèfwa batri l konn lache, li konn bezwen kout kab. Vwa kounye a pou ou menm ki gen 3 pati, ki gen kò, ki gen nanm, ki gen lespri. Kò a konn grangou, nanm nan konn tris, lespri an konn aflije, li bezwen tande yon grenn pawòl. Chak jou k pase w gen pou kenbe 3 pati sa yo anfòm. Ou konnen jodi a lè w ap gad videyo a vle di anpil bagay pou ou. Ou konnen jodi a senbolize e sinonim ke w te pote viktwa sou yè. Ou konnen chak jou k pase w oblije kenbe 3 bagay sa yo anfòm, kò w, lespri w, nanm ou. Dèfwa yon moun konn montre w l ap byen pase, men tandiske anndan l li chifonnen. Konbyen nan nou k ap ekri lòl pandan dlo kaye nan je n? Konbyen nan nou k ap voye bèl ti smiley pandan kè nou ap manje nou? Dèfwa, si figi w pa di, moun ap konn afè w. Moun nan konn mande w kòman w ye, men w oblije fè figi di a. Avèk Jezi n ap frape, tandiske si e pa pa lafwa, sa w di a yon mansonj li ye. Se paske m kwè ke Bondye ka chanje sitiyasyon m ki fè m di, wi avèk Jezi tou va byen. Men, pandan peryòd lan, pa gen anyen k ap mache vrèman. E sa fè lè w pa vle moun konn afè w, ou oblije souri. Lè w souri, ou bèl. Lè w souri, ou pwojte espwa. E lè w souri tou, se yon makiyaj li ye pou bouche tristès. Èske w konnen fò w te gen fòs pou kriye? Paske gen moun ki tèlman gen fyète k pa vle kriye. Pou w kriye, fò w gen fòs. Kidonk, m vin di w si w ap kriye jounen jodi a w pa lach. Ou kriye pou sa k fè w santi w mal. Ou kriye pou sa k fè w pa kontan. E lè w kriye, se yon mwayen pou w retire sa k anndan w lan pou w pwojte l deyò. Li p ap janm geri. De menm tou, gen de bagay ke w gen anndan w toutantan w pa mete dlo deyò, ou p ap janm soulaje. M vin di w pa lach. Ou pa lach paske chak fwa lè tout moun ap dòmi ou menm de boul je w kale epi je w ap farinen. Ou pa lach. Ou pa lach si chak fwa moun ap kontan, y ap enjoy ou menm ou kache nan yon ti kwen, w ap soupire, ou pa lach. Ou pa lach si yon fwa w santi w fèb. Ou pa lach menm si w ta santi w dekouraje. Ou wè lè larm enteryè, dlo k ap koule pa anndan yo, yo k pi danje, yo k pi sovaj. Ou pa konn wè gon moun ki fè yon aksidan, yo di pito moun sa te blese li bay san deyò. Gen de moun wè k fè yon aksidan, wè l blese, l al lopital epi yo panse l menm si tèt li kase. Men gon moun wè k fè aksidan k pa blese, k pa gen anyen deyò, tandiske anndan l kraze epi w wè moun sa mouri. Moun ou wè k souvan pa kriye yo, dèfwa y ap kriye pandan anndan yo konsonmen. Moun dèfwa wè k kite dlo koule nan je yo. Se souvan moun sa yo k geri pi vit. Kiyès ou ye pou w pa kriye? Jezi Kris, lòm sen, le divin mèt, le souveren sakrifikatè, li te al Jetsemane, li t ap vèse dè lam, de gwos lam atèl pwen ke swe l te tounen dè grimo de san. Nou chak nou bezwen Jetsemane nan lavi nou. Ou menm, kiyès ki Jetsemane w? Oubyen ki bò k Jetsemane w? Jetsemane a ka chanm ou. Jetsemane a ka yon zanmi. Jetsemane a tou ka yon tèt yon bòn. Jetsemane a ka legliz ou. Jetsemane a ka pastè w. Jetsemane a tou l ka yon vèy de nwi. Nou chak bezwen yon kote pou n defoule nou. Men m vin di w, Jetsemane a pa la pou toutan. Apre Jetsemane a, Jezi te gen fòs pou l t al afwonte moun sa yo ki ta pral klouwe l sou kwa a. M vin di w, apre Jetsemane pa w yo, lè w fin defoule w ap gen fòs pou w kanpe anfas sa k kanpe devan w lan. Dèfwa, tan w al rakonte pwoblèm ou ba yon moun, al nan Jetsemane pa w la. Paske lòm chanje a tou moman. Ou konn di yon moun yon pawòl, pawòl la al jwenn moun nan, e sèl li w te di l. Lè pa w la retounen jwenn ou, e tande w tande w se sou se lè w ap dekouvri de bagay ke w pa t menm te konnen sou menm pwòp tèt pa w. Dèfwa, tan pou w ta moute sou rezo yo pou w ekspoze vi w, sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, pou w moutre jan w ap soufri, li t ap preferab pou w pran jenou w. Paske sou rezo ou pa konn ki moun ki t ap kontan wè w ap soufri. Ou pa konn konbyen moun k ap rejwi de soufrans ou. E pa tout moun ki nan lis zanmi w yo, ki gen 5000 zanmi, gen moun ki gen 200 000 abòne, se pa tout moun ki renmen w. Gen moun ki follow ou, se pa paske yo renmen wè w, se tann y ap tann echèk ou, yo ta renmen viv li an dirèk. M vin di w menm k ap pede gad videyo sa k toujou gon dlo nan je w, Jezi Kris ka chanje l. M vin di w pa neglije kriye devan Bondye. Pa neglije kriye. Lè w ap kriye e pa lach ou lach. Men m vin di w se dlo sa yo Bondye pral pran pou l ka inonde Ejipsyen k ap pede swiv ou depi lontan. Bondye beni nou. Epi ret konekte pou yon lòt videyo epi subscribe chanèl la. Bondye avèk.